telefòn nan. Non, monchè, misye pa kapab. L ap ban m telefòn nan. Fò l ba ou, monchè. Talè a m sot fè zen avè l. E manman l, m manke goumen avè l. E manman l, pale pou li. Lè fini n vire avè m kot misye a. Pa gen pwoblèm non. Deja avan e sa w bay nèg la, nou bay pou li. M pa ka fonksyone men misye e may l ap ban mwen men. M pa tchip konsa non. E vre, m pa tchip konsa. Men nève a va. Mwen m ap bat Bitòl. M ap bat Bitòl pou telefòn sa. Bibò! Bibò! Lèti? Rès la! Lèti! E m bezwen nou pou ou menm ou pral wouze malad a yo pou mwen. E ou menm w ap pran bokit la, ou pral wouze trapi a anndan mezon an pou mwen, paske 5 moun deyò la, mwen mwen travay pou li. Ebyen, pa gen pwoblèm. Koute, pa pran. Prese vit, prese vit! Prese vit, prese vit! Prese vit avè m non! Ale nan, ale pran, ale nan flè a. Prese vit non! E vòlè nou ye. Fò nou travay pou 5 dola nan. Nou travay pou 5 dola nan. Kiyès sa? Yo. Sa misye gen li mete? Pa pwoblèm gen monchè, m pa renmen moun la. Ou wè, m pa renmen moun rele Jean. M ap di l yon bagay ki di li fè li di. M pa renmen rele Jean. Fè li fè. Ah, li pa gen pou l fè. Pa dòt twal li ye. E fanm mwen, e pa pase twal li ye. E bay maten m kouze bagay sa yo. Mwen m pa kouze. M pa kouze bagay sa yo. Mwen Cassandra anba e flè l ap voye. Manzè rèd. Mesye di m gason. Manzè di. Men pase pi bon bouda li gason. W ap pran sou li. Sa. Awè l mande m kòb, m ap pran. Nan mande m, m ap pran. Awè l mande m 20 dola. Sa fè w pa ba li? M ba li kòb nan men l lòt jou. Sa. Men manman, manman l ap veye m. San pa atann m ap pran kòb sa. E konsa, papa. M ap pran li. Fò w bay solisyon manzè. Men ti patnè an ba yo prèske kite wi, jan m te wè te kole kole a pa kole konsa ankò. Watson. Watson. Watson te tèlman pa gen non pou fanm sa. M ap pran fanm sa nan men. Mawozo, piga l vin anba avè m m ka mawozo. M ap vwa se pa padap, m ap tou fè manzè sin deyò a. Fanm nan renmen m monchè, m ap bon. Vire avè m. Ah monchè, bon konnen, nou pa frè nou ye, pa kouzen nou, pa zanmi. Alèz nou prale. E pa nou byen prale, nou prale monchè. Bon. Ti Davyè. Ki nan travay nou te ba nou fè a, nou genlè pa fè travay. Ti Lafyè. Ti Lafyè. Men kot travay nou te ba nou fè a? E pa li nou ta pral fè la. E pa li. Depi dat sa m te vin fè travay kounye a. Ou wè mòp la nan men m? Aben, mwen dlo a nan men m, e li m ta pral fè. Dlo kisa? Dlo nan men w, mwen dlo a nan men w la. Men dlo a, e li m ta pral fè. Ki bagay ou ta fè a? Bon, depi talè a pou nou ba. Tele mesye, mwen pa mwen sa li ta fè. Non, monchè, Kòman? E vòlè nou ye, e nou te poko pran? M ap mete nou deyò. Nou vini. Deyò. Ou tounen yon vye kay w ap bay moun. Mete nou deyò. Ou bezwen moun pase twal mouye pou. Deyò. Ou bezwen moun pase twal mouye a fò pa pran bòn. Bay. Nou pa gen kote pou n ale. Nou al sou plas la anba. Al sou plas la, n ap di moun konn. Ou pa konn. Wi, sa nou pa gen afè dayè, sa bon nèg la pa, li mete n deyò, li depi wè li ban nou tout afè nou, li mete n deyò. Zafè misye, n ap di moun konn, nou al sou plas. Sou plas la anba. Nou pa ka pa nou bon kote. Zafè tout afè. Ah, monchè, zafè. Jwenn yon Ayisyen la kounya fasil fasil. Se pa fasil men n ap tcheke kanmenm, ou pa konprann. Depi talè. Mwen wè sa fè m pa dòmi sou plas la, paske mwen pran fredi. Mwen fredi fè m pa dòmi sou plas la. Men la fè frèt. Si la fè frèt. Mezanmi, mwen konnen nou. Pa gon Ayisyen k pase la non. Ki l ap retire bouch li Hein? Ki l ap retire bouch li pou mwen? Nouvo ponyèl? Ponyèl la prè nou met lakay li. Jan yo rasis. Se pa tout non, pa vre. N ap jwenn yon Ayisyen. Kanmenm, kanmenm. Nan sa nou ye la pou Bondye pa delivre nou. N ap tcheke misye. N ap tcheke misye. Mesye. Patwon, bòs mwen. Mwen menm? Wi, vin pale isi. Kòman w ye? Sa k ap fèt, mesye? Bonjou. Nou poze. Mwen, m pè wi, paske m pè. Non, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, mesye. Sa w konnen n ap di. Eksplike m. Nou gen 4 jou la, sou plas la la. Nou te yon kote, yo mete nou deyò. Yo mete nou deyò pou san rezon. Moun nan, tout sa l gen pou l fè pou nou, nou fè. Dènye fwa li pral mete nou deyò a, si w pa fè li poko fè, sa li vle pou nou. N ap mande w, èske w pa ta ka ban nou nimewo w, n ap ba yo. Men, m ap mande nou byen, paske m ap di nou yon bagay byen. Paske nan moman n ap viv la la, peyi a gon ti jan frajil. Men se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. Men sa nou te fè moun nan, mesye, kòman l fè mete nou deyò? Monchè, se yon moun nou pa fanmi. Li pa konn pran swen moun. Tout sa l vin fè, nou fè l. Men li pa janm kontante. Ok. Kounye a l te ba nou fè yon travay, nou mal fè l pou byen di. Li tou jwenn okazyon l mete nou deyò. Kounye a depi nou gen 4 jou la. Nou gen 4 jou depi n ap dòmi sou plas la la. La n ap dòmi. Sa vle di, men kòman nou rele menm? Kote nou soti? Mwen, m se Girassi. E ou menm? M se Ti Bòb. Ou se Ti Bòb. Ok, ok. Men mesye, mwen menm, fò m di nou sa. Mwen, m rete nan yon kay avèk yon sè m. Yon sè. Men mwen menm, sa m ta di nou la, m te ka di nou, m te ka asepte nou pou nou fè de twa jou lakay mwen, men m pa konnen kòman sè m nan ap viv ansanm avèk nou, paske mwen m gen kè pa m, men m pa konn kè sè m nan. Bon, definitivman, kòmsi se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, bon, nou isit la, èske nou pale lang nan deja? Non, nou pa twò fò, nou pa twò fò. On ti kras. On ti kras. Men sa nou manje la, kote nou ye la? Anyen, anyen. Anyen ditou. Avèk di, konbyen jou nou genyen? 4 jou. 4 jou nou gen la, wi. Hey! Tèt chaje nèt, wi. Enben, mezanmi, bon, m ap eseye pran chans avèk nou, m prale avèk nou, epi lè m rive, m ap esplike sè m nan sitiyasyon, paske m pa ka kite nou nan pwoblèm, paske se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, m ap fè sa pou nou, epi menm ke m pa jwenn byen an isiba, men Bondye kapab remèt mwen byen an. Enben, pa gen pwoblèm non, m pral avè nou. Sa ap byen pou byen. Mèsi anpil, wi, patwon. M gentan konnen sa l ap di menm pa vwa. N ale, n ale. Monchè, pa gen pwoblèm, m ap eseye. M ap esplike l ka a, epi lè m rive, epi m rete kwè l ap konprann mwen tou. L ap resevwa nou, l ap ba nou fè de twa jou lakay li. Si sa n manje, n a manje tou. Se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. Pa gen, ann ale ti mesye. Anben pa gen pwoblèm non. Pati la, kounye a m ap fè yon ti manje kite pou li. M konnen depi nan wout la y ap rele sè, kot sa w kite pou mwen? Men kote m pral retire ti manje mete pou frè m papa. Men kay sè m nan m t ap pale a, nou rive mesye. Nou t ap mache lontan men Bondye fè nou rive. Anben n ap antre. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben se kay la, frè mwen, n ap antre kanmenm mesye. M resevwa nou. Sè pa m nan! Ki moun sa? Wo, se Blakeo wi, frè pa w la. Antre non! Pa gen pwoblèm non sè pa m. Ya. M vini a etranje yo pou ou la a wi. Bonswa. Bonswa. Frè kote w jwenn moun sa yo? Sè mwen, yo di mwen yo t ap sèvi a yon moun. Men ou konnen depi lontan frè w gen bon lafwa, ou konprann? E papa bon lafwa. Kounye a, pa mwen, tou di se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, paske mwen m ranmase yo, mwen m vin avè yo. Sa w wè nan sa? Sa w di m la frè, selon jan de moun sa yo jwenn yo nan lari yo vin avèk yo lakay mwen an, ou pa konnen nan tan sa moun pa pran moun vin avèk lakay yo. Madanm, bon moun nou ye wi. Bon moun wi. Bon moun pa make nan figi non mesye. E pou bon moun yo mete nou deyò kote nou te ye a. Ou mèt fè yo konfyans wi. Fè yo konfyans n ap fè sa pou Bondye. Antouka w vin avè yo, ebyen nou chita non. Mèsi, nou rive lontan. Kale nou atè. Epi kay pou nou. Sa se sè mwen. Sè m Ti Mari. Pa gen pwoblèm. Ti Mari? Ti Mari. Ok, kòman ou ye Ti Mari? Byen, mèsi. Ok. Mèsi Ti Mari. Ok, Bondye, ou wè sa m t ap di nou an? Bon moun, bon moun. Bon moun. Ya. Depi nou wè ki gen la pou mwen. On ti espageti m te kite pou ou la, frè m konnen ou grangou depi maten w pati. Ban m al chache l pot ba ou. Pote l ban mwen non sè mwen. Pou m kraze li, pou nou krake li. Sa, Bondye konn tout bagay. Apre soufrans se delivrans, mesye. Mwen la pou m ta mwen bon mwen sa. Misye maltrete nou anpil. M p ap janm soti la non. Si sa li yon Dominiken, yon Ayisyen. Ayisyen. Ki fè nou aksyon sa yo? Wi. Ale wè sak sal la. Sè pa m nan. Ou pa fè ti soti ankò? Wi. M menm bliye wi. O fò n soti wi. Sè pa m, m ap soti avè w wi. Lè m soti, m pa fè mesye sa yo konfyans pou m kite yo anndan kay mwen non. Madanm, ou mèt fè nou konfyans. E jan n di w la, ou mèt fè nou konfyans, kay pou nou. Depi sou vizaj yo sè, m wè yo p ap twonpe nou non. Antouka, yo di m kite yo anndan kay la wi. Anben pa gen pwoblèm, n ap soti, n ap fè yo konfyans, kay pou yo. Ebyen. Antoulèka, Ti Bòb, Ti Rasta, fè nou konfyans wi. Wi mesye. Piga nou fè m wont non. Non, m p ap fè w wont. Kay pou nou. Wi. M soti avèk sè m tande. Ti Rasta. Yo. Gade. Yo kite kòb yo. M gen telefòn deja, pran telefòn nan m pran kòb la. Fò w ban m nan kòb la wi. M a ba w 50 goud. Ban mwen 50 goud la tout kòb la. Pa gen lòt bagay nou te ka vòlò, m pa konn kilè m ap pran kòb ankò dènye. M ap pran tout. Sè, gade yon bagay, ou pa konn sa k pase la? A kisa w pral achte? M bliye lajan an wi. Ebyen, an nou tounen, n al chèche, nou poko rive lwen frè. Mezanmi, gade yon aksyon mesye, an nou tounen non. Fòk ou gon manchèt. Okontrè, paske lè malafra a rantre nan yon legliz, li sot depi anba, l mache rantre. Hein? Epi pou l pran yon pastè k ap pale, epi pou l vire tounen avè l, epi l pran machin, li vire l ale avè l. Non, sa pa posib. Okontrè. Okontrè, èske se sa frè yo? Okontrè, okontrè, depi jodi a, okontrè. O, o, mezanmi. O, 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 o. En, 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 sa p ap pase konsa. Si Bondye vle, youn nan nou ka tonbe. Nou pa gen lavi etènèl deja? Enben, se yon erè ènmi ap fè. Si se yon bal li ba nou, se yon bal li gaspiye. Paske nou deja gen lavi etènèl. Pa vre? Enben, okontrè, fòk nou rezoud pwoblèm sa a. Èske n dakò? N ap rezoud pwoblèm sa a yon fwa pou tout. Wi, se konsa. Se nan Labib nou ye la, Lik chapit 22, vèsè 36. Fòk nou rezoud pwoblèm sa a. Fò malafra a konnen legliz se yon lye sakre ke l ye. Moun k ap sèvi Bondye se moun beni, se moun sakre, se moun pou yo respekte. Alelouya. pati, nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, nou sou chanèl Manman Penba ki se Black Pierre. M ap di nou yon bèl mèsi avèk pou pasyans nou, kouraj nou, paske kote m ye jounen jodi a, se nou menm ki ka gen m la, paske mwen menm on sèl m pa ta ka fè travay sa, m ap di nou yon pakèt pil mèsi avèk ou menm ki te kite yon abòne, ou menm ki te kite yon like, ou menm k ap ede m sipòte travay sa, m ap di nou yon pakèt mèsi, ke Bondye ap beni nou, paske mwen wè n ap ede m fè travay sa, paske mwen menm on sèl m pa ta ka nan nivo ke m ye jounen jodi a, m ap di nou yon pil mèsi mezanmi. Nou pati nou trè prese, jodi a nou konnen se 22 novanm 2021, se gwo jounal k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti, se gwo jounal k ap fè laktyalite lòt bò dlo, paske nou konnen pwoblèm yo an detay, mwen menm Atis Black Hero, m pral chache kèlkelanswa enfòmasyon k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti, lòt bò dlo, paske mwen m la pou m pote bon jan enfòmasyon nan bon jan ti mamit pou nou. Mezanmi nou konnen gen yon gwo otorite la k ap fè it, yo te lonmen nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, nou konnen ki te mouri 7 jiyè 2021 a inè di maten, kote yon pakèt gwoup kolonbyen bandi avèk zam fann fwa ki te vin asasine prezidan Jovenel Moïse, men nou aprann konnen misye te nan prizon penitansye, daprè enfòmasyon misye arive pèdi lavi l, gen yon bri k ap kouri la sou rezo sosyo yo, daprè enfòmasyon yo fè nou konnen nou gen nan tèt peyi Dayiti se Ariel Henry li menm ki se le premye minis ki sanble ki li di si l kite misye vivan, sanble misye a pale anpil bagay, daprè enfòmasyon yo fè nou konnen se Ariel Henry le premye minis ki voye tiye misye anndan prizon penitansye, daprè enfòmasyon nou konnen la, bagay yo ap pale, bagay yo an detay mezanmi, nou poko konnen kot peyi sa prale, paske ofiyamezi se anpil pwoblèm ki genyen nan peyi Dayiti. Nou pral fon kout pye lakay vwazen an, kote nou aprann konnen depi lafwa dènyè a gen yon dyèl ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Nou konnen prezidan Luis Abinader li menm depi li moute, m pa ka konprann tout kandida ki an Repiblik Dominikèn depi y ap poze kandida, se sou dosye ayisyen yo ye, se yon pakèt pwoblèm, y ap voye yon pakèt popo sou do ayisyen, kote prezidan Luis Abinader li menm li t ale an pèsòn, kote li t al pran yon pakèt fanm ansent nan lopital, li di fòk li depòte yo, li te arive depòte fanm ansent sa yo nan peyi a mezanmi. Bagay sa fè anpil pale nan le mond antye, kòman pou fè pou prezidan Luis Abinader li menm pou l ap arive pou l gen dwa ap depòte fanm ansent mezanmi, se la premyè fwa nou wè bagay sa an Repiblik Dominikèn e sak voye Luis Abinader moute se pèp ayisyen ki gen sedola an Repiblik Dominikèn ki vote Luis Abinader, ki mete Luis Abinader kote l ye jounen jodi a. Mezanmi lè n ap pran, lè n ap gade an Repiblik Dominikèn, si pa genyen Ayisyen k ap fè biznis an Repiblik Dominikèn, pa gen anyen an Repiblik Dominikèn, se Ayisyen ki pou koupe kann, se Ayisyen ki pou fè tout travay, konstriksyon, men m ap poze tèt mwen yon kesyon, epi se nasyon sa yo plis pa vle wè, se nou menm yo plis meprize, mezanmi, Pa gen pa gen Repiblik Dominikèn san Ayisyen mezanmi. Men m ap poze tèt mwen yon kesyon, daprè enfòmasyon m ap poze tèt mwen, lè m ap kalkile, m ta vle poze tèt mwen kesyon, kisa Luis Abinader li menm li vle fè avèk peyi Ayiti? Kisa? Paske ou pa kab depòte tout jounen, ou rete sou yon sèl pwoblèm se depòtasyon, depòtasyon, ou pa swiv ekonomik peyi w, kouman peyi w ap mache, paske depi Luis Abinader li menm li pran pouvwa sa, se sou do Ayiti l rete, depi lè prezidan Jovenel te la, se konsa misye toujou fè anpil bagay, anpil pale anpil, men nou di nou la, n ap swiv tout sa k ap pase, nou di nou la nou menm, n ap swiv tout enfòmasyon k ap pase, nou la pou n bay tout ti detay, nou la pou n al chache dè enfòmasyon k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti e nan peyi vwazen an ou aletranje, paske nou la nou menm pou nou pote bon jan enfòmasyon pou nou mezanmi. Nou aprann konnen nou genyen bèl papa m Lamò 100 jou li menm k ap dirije gwoup. 400 Mawozo ki te arive kidnape 17 misyonè ameriken depi lafwa dènyè a, men nou poko konnen, nou pa pran nouvèl moun sa yo, èske Lanmò 100 jou se tiye l tiye moun sa yo, èske se lage l lage moun sa yo, paske te gen yon rimè ki t ap kouri, kote Lanmò 100 jou li menm li te rele jounalis Louko Dezi, kote l te fè Louko bay yon rimè pou li, di ke l jwenn 17 milyon de dola, e sepandan Lanmò 100 jou pa jwenn 17 milyon goud menm, li fè konnen Louko menm te moute sou radyo li ki t ap bay anpil manti, men depi lè sa nou pa gen enfòmasyon kote misyonè sa yo ye, èske misyonè sa yo se mouri yo mouri, èske misyonè sa yo Lanmò 100 jou li menm èske se lage l lage yo, nou poko konnen paske nou pa pran nouvèl moun sa yo menm mezanmi. Se konsa nou pral antre pa bò lakay nou, nou genyen le premye minis Ariel Henry. Men m ap poze tèt mwen yon kesyon, tout sa Luis Abinader ap fè nan peyi sa, m pa janm tande kote Ariel Henry li menm li di anyen kòm yon premye minis. Paske nèg sa yo, se rache yo vin rache, se koupe yo vin koupe pou yo met nan sak yo epi pou yo ale. Paske si yon depòtasyon ap fèt konsa, ou menm ki nan tèt peyi a, ou menm ki se minis ki di w ke ou se yon minis k ap dirije peyi a, pou pa janm di anyen, ou kite se Claude k ap fè tout demonstrasyon, ou kite se Claude ki pral nan Loni k ap pote rapò pou prezidan Luis Abinader. Ebyen, ebyen, Ariel Henry monchè, si w pa ka jere premye minis la, se pou w bay yon lòt moun li, se pou w bay Claude Joseph li, paske se Claude Joseph ki sanble yon premye minis, paske tout ti enfòmasyon, tout ti detay, se Claude Joseph k ap lite pou pèp ayisyen ki pa bò isit an Repiblik Dominikèn. Paske w pa janm di anyen, ou pa janm di anyen ditou, paske defo nou vin fè, paske ou konnen ou gen pou w ale, se plen n ap plen dyakout nou, mete nan dyakout nou, zafè yo mèt maspinen pèp ayisyen an pa bò isit an Repiblik Dominikèn, nou menm nou pa di anyen, paske w ap jere dosye André Michel, paske lafwa dènyè m t ap swiv André Michel ki antre an Repiblik Dominikèn, k achte yon kay pou konbyen lajan an ameriken, epi sepandan peyi a ensekirite, peyi a nan grangou, peyi a nan mizè, anpil ti malere ap soufri, pou André Michel jwenn konbyen dola, konbyen mas lajan pou l vin achte yon gwo bilding an Repiblik Dominikèn, tout avoka an Repiblik Dominikèn ap mande kote André Michel li menm li jwenn kòb pou l arive vin achte bilding sa an Repiblik Dominikèn. Depi kilè André Michel t ap travay pou l arive gen yon gwo bilding konsa an Repiblik Dominikèn? E sepandan, ti pèp ayisyen an ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, yo pa gen papye, yo pa gen anyen, paske yo pa gen yon chèf deta k ap pale pou yo. Men, m ap mande le premye minis, si w pa t ka pran chèz la pou te regle afè pèp la, ou pa t sipoze vini, paske se yon pwoblèm, paske tout sa k ap fèt, m pa janm tande kote yon peyi gen premye minis, epi premye minis la pa janm di anyen, li met yon, premye minis la, li met yon linèt sou do tounen ni, fò ta di se teyat l ap jwe, paske peyi a li menm se degringole zafè peyi a mèt kraze, premye minis la pa wè anyen ki revyen avèk pèp ayisyen ditou, paske l konnen li gen pou l ale. Se menm jan tou, lè n ap kontwole Privè, èske nou sonje Privè? Privè pa t vin fè anyen, se plen Privè te vin plen pòch li epi pou l ale, paske l te konnen se nan yon ti tan yo te ba li pou l dirije, paske tout ti sa l te jwenn, li te annik pran yo, pa t janm regle anyen pou peyi Dayiti. E menm jan tou, Ariel Henry ap fè l la. Paske si tout bagay sa yo, si tout pwoblèm sa yo t ap pase nan peyi a, y ap depòte Ayisyen an Repiblik Dominikèn, y ap depòte Ayisyen Ozetazini, tout peyi ap depòte, ou pa janm di anyen, ou rete bouch ou bèbè, ou mare tankou yon krab, e bandi ap fè. Ap fè lapli e le bon tan nan peyi Dayiti, se sa ki rann peyi a vin tounen yon peyi envivab, e sa ki rann peyi Dayiti vin sal nan move kondisyon sa, paske tout yon peyi pa ka mache san l pa gen dyaspora ladan l, yon peyi pa ka mache, pa ka fonksyone san l pa gen touris ladan l k ap vin envesti nan peyi a. Se konsa bagay yo ye mezanmi. Peyi a tris, peyi a vin sal, peyi a vin envivab, peyi Dayiti nou pa konn sa l tounen la, nou pa konn kilè n ap jwenn yon solisyon, nou pa konn kilè n ap bezwen yon jistis, paske kounye a la, jan peyi a fonksyone la, pa ka gen eleksyon anndan peyi sa, ki bò, ki jan peyi sa pral fè gen eleksyon, yon peyi ki ensekirite konsa, yon peyi kote se chèf Izo k ap kontwole, chèf bandi Lanmò 100 jou, chèf bandi Ti Lapli k ap kontwole, chèf bandi Babekyou k ap kontwole, paske Babekyou li menm, lè l vle fèmen gaz, li fèmen gaz, lè l vle desann gaz, li desann gaz, paske se konsa. Bagay premye minis la pa ka fè, se li menm Babekyou ap fè. Anben, sa k pase? Lafwa dènyè a m t ap tande yo fè konnen yo t ap mande pou Lucia Bernadel pale. Lucia Bernadel te fè yon deklarasyon, li te di a kiyès li pral pale? Èske se a Babekyou? Èske se avèk Lanmò 100 jou? Èske se a Izo Vilaj de Dye li pral pale? Vrèman, paske lè nou ap imajine nou, nou wè se nèg sa yo ki gen peyi a nan men yo vre, se nèg sa yo k ap rache koupe vre, se nèg sa yo k ap fè e de fè, paske nou pa gen yon leta k ap defann nou, nou pa gen anyen k ap defann nou, paske yo mèt fè sa yo vle avèk nou, kèlkelanswa Ayisyen ki nan Brezil, Ayisyen ki nan Chili, yo mèt fè sa yo vle avèk nou, paske nou pa gen yon moun k ap defann nou vre, nou pa gen yon moun k ap di otan, paske yo fè sa yo vle avèk pèp ayisyen an, mezanmi. Li lè pou n pran konsyans, paske peyi Dayiti pa ka rete nan sitiyasyon ke l ye jounen jodi a. Li lè li tan, m ap mande pou tout moun met tèt nou ansanm, pou nou met tèt nou ansanm, paske li lè li tan pou sa chanje. Li lè li tan pou n ta gen yon nouvo Ayiti, yon nouvèl Ayiti. Men jan m wè pwoblèm sa, pwoblèm ensekirite sa ap vale tèren nan peyi Dayiti la, mezanmi, afè nou pa bon, afè nou pa bon ditou, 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 ditou menm, mezanmi. Ebyen, se la mwen prale. M ap mande pou nou vin abòne avèk chanèl Black Pierre en masse. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay, a la. Nou pa di nou trè prese, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, nou sou chanèl manman penba ki se Black Pierre. Mezanmi map di nou mèsi avèk ou menm kap sipòte travay sa, avèk ou menm ki kite yon abòne, avèk ou menm ki kite yon like, ki kite yon kòmantè, a chak fwa kem lage videyo sa yo, nap edem pataje videyo sa yo, nap edem fè travay la mache, m di nou yon pakèt pil mèsi, paske m pa konn kòman m ta di nou mèsi dèske nap edem fè travay sa mezanmi. Nou pati nou trè prese nou pral antre nan gwo jounal peyi a nou konnen kote enfòmasyon an ye mwen menm Black Pierre fò m al chache l pote ba nou. Nou pa bliye jodi a nou se 26 novanm 2021 se gwo jounal kap fè laktyalite anndan peyi Dayiti lòt bò dlo atravè lemond nou konnen kote pwoblèm nan ye, mwen menm Black Pierre fò m al chache l pou m pote pou nou. Men anvan nou kòmanse nan jounal la, m ap salye yon gwo sitwayen li menm se Debite Olan Charles, depi m di nou Debite Olan Charles, n ap sonje kiyès mwen vle pale, Debite Olan Charles nou sonje l te majistra 95 kote li te fè anpil bèl travay pou moun Tomazo, mezanmi kote li te majistra 95, kote li ta pral remèt pouvwa a 2000, yo te fè yon koken, li t al nan eleksyon, te gen yon mèt Jan Peti Frè ki te vin bon sou li, ki t ap mennen devan, se pa t mennen yo t ap mennen non, alepòk sa a nou konnen Lavalas li menm, se yon gwo ponyèt li te pran eleksyon, se konsa Lavalas t ap mache fè l, kit nèg la te gen vwa li, kit li pa t gen vwa li, men pa bliye Majistra Olan Charles ki te majistra 95, se anba banyè Lavalas li te ye. Lè sa a men li te vin soti nan 2000, li ta prale enskri anba banyè OPL. Nou konnen mèt OPL se te kòman misye te rele ankò? Se te Gérard Pierre Charles, misye vin mouri li menm, li te gen nan tèt li se Suzy Castor ki te senatè nan OPL. Men depi lè sa a nou wè Majistra Olan Charles ki te majistra 2095 pou rive 2000, depi lè sa a nou di komin Tomazo poko janm pase yon majistra konsa, paske komin Tomazo poko janm pase yon chèf konsa, mezanmi. Paske majistra Olan Charles li menm, li te vini, li pa t vin pou l te plen pòch li, li te vini se pou pèp li te vini. Kèlkelanswa moun ki te gen pwoblèm nan Tomazo, majistra Olan Charles li menm, li te toujou la pou l te ba w sipò, sipò, patisipasyon pa li, mezanmi, kèlkeswa sa w te genyen. N ap sonje, li se Florvil Hyppolite, se gras a majistra. Olan Charles ki fè gen yon bèl lise nan Tomazo. Mezanmi, pa okipe nèg k ap vin pale jounen jodi a k ap di w monchè yo pa bezwen anyen, o wi, yo se rèn, yo se sesi, yo se sela. Gade yon kote k pase debite pou wè eta anba Mòn Kabrit, yon ti pwent wout ki rive nan bouk la pou debite a li menm li pa ka fè l. Sa sa vle di sa? Sa vle di nèg yo yo menm yo pa vin travay pou enterè pèp, nèg yo vin plen pòch yo mezanmi. Se konsa n ap salye gwo patwon sa a, Majistra Roland Charles ki gen pou l al nan eleksyon, pa bliye si nou konnen nou bezwen lakay nou pwòp, nou bezwen letan Mannvil pwòp, nou bezwen tou Kayiman pwòp, nou bezwen Dalman pwòp, mezanmi pa bliye vote Majistra Roland Charles pou debite li prale la. Pa okipe nèg k ap vin di nou, k ap ofri nou ti pòt diri, k ap vin di yo pa bezwen lajan, e pa okipe nèg yo k ap di w, o, papa yo se rèn, yo, o wi, yo pa bezwen lajan, papa yo se wa, sesi sela, lòbèy. Kisa l fè? Li pa fè anyen pou Tomazo. Gade kote yon gwoup 400 mawozo vin ap fè lapli e lebontan nan Tomazo. Sa fè wont paske nou pa gon chèf debite, nou pa gon chèf leta k ap panse pou nou. Men, m ap a yo, si te depite Roland Charles ki te pase, pwoblèm sa yo k ap rive nan Kwadèboukè, kote ti malere Kwadèboukè pa ka viv, ti malere Kwadèboukè pa ka achte, yo pa ka sot nan lari a, ebyen, si se majistra Roland Charles ki te bon, m ap a yo bagay sa pa t ap fèt konsa. Mezanmi nou pral pati, nou trè prese, nou pral antre nan gwo manman jounal la, mezanmi. Nou konnen prezidan Jovenel li menm ki te arive asasine 7 jiyè 2021, kote nou konnen yon pakèt gwoup misyonè ki te soti an Kolonbi ki te vin sasinen prezidan Jovenel Moïse ki te mouri le 7 jiyè 2021, mezanmi. A inè di maten, prezidan an te resevwa lanmò li. Daprè enfòmasyon nou konnen, nou gen yon, se le premye minis, se Ariel Henry ki nan tèt peyi Dayiti k ap dirije peyi Dayiti. Daprè enfòmasyon, daprè ankèt y ap mennen, Ariel Henry se youn ki te nan asasinen prezidan Jovenel Moïse la. Se sa k fè gen yon gwo chèf sitwayen ki pèdi lavi li nan penitansye, yo fè konnen se Ariel Henry ki voye touye mesye sa a pou l pa pale, pou l pa mete anpil dosye li nan lari. Men depi sou prezidan Jovenel Moïse, nou konnen te gen yon konfli ant Repiblik Dominikèn e avèk prezidan Luis Abinader li menm ki di li se wa, depi l pran pouvwa sa, li di li se wa, li pa gen pou li li menm ditou, paske li fè sa l vle. M pa konprann, la majorite kandida ki an Repiblik Dominikèn, depi y ap moute, yo gen pwoblèm avèk Ayisyen. Men daprè enfòmasyon nou konnen, nou gen Claude Joseph li menm ki di li menm li vini se pou li pa vin plen pòch li, li vin defann enterè pèp paske li menm li se ayisyen, ni li pap bay, li pap deboukante nasyonalite pa l la pou yon plat manje paske li di w li menm li se ayisyen. Paske Claude Joseph li menm depi prezidan Jovenel Moïse te la li di w li menm li pap met dlo nan bouch li pou l pè wadèvè paske li se ayisyen nèg pa kab vin koupe ba li, se li menm ki pou koupe bay nèg. Ebyen daprè enfòmasyon nou konnen la Ariel Henry ap mennen rankèt pou l revoke Claude Joseph ki se dezyèm minis, ki se minis aletranje, poutèt Claude Joseph ap defann peyi l, ap defann nasyon l, ap defann drapo l, daprè enfòmasyon nou konnen la, ti sousou a, ti visye a vle revoke Claude Joseph mezanmi. Mezanmi m ap mande nou. Se pou nou fè yon gwo manifestasyon, pou nou bloke lari, pou nou di sa pa ka fèt, paske Claude Joseph ka revoke pou yon lòt bagay, men Claude Joseph pa ka revoke akòz de prezidan Luis Abinader ki sanble se yon lajan ti sousou a jwenn, premye minis Ariel Henry sanble se yon lajan misye jwenn ki pati nan men misye, daprè enfòmasyon yo fè m konnen misye ap fonde la, misye ap mennen ankèt pou l ta jete Claude Joseph. Ebyen, Ariel Henry, ou menm si w konnen ou se ti sousou, se ti tyoul Luis Abinader, se pa tout moun ki ka viv jan w ap viv la, se pa tout moun ki ka pase je. Paske, mezanmi, lè w ap gade an Repiblik Dominikèn, se Ayisyen yo pa vle wè. E m ap di w yon bagay, imigrasyon an Repiblik Dominikèn, m ta ka di nou, mezanmi, se yon politik li ye. Paske se pa yon sèl Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen plizyè nasyon an Repiblik Dominikèn. Gen Kanadyen, gen Chinwa, gen tout nasyon, gen Fransè, gen Ameriken. Poukisa se pèp ayisyen an yo menm y ap toumante konsa? Poukisa se pèp ayisyen an yo pa vle viv? E E sa k gen an Repiblik Dominikèn, se pèp ayisyen. Si pèp ayisyen pa koupe kann, pa gen anyen. Konstriksyon, pa gen anyen. Tout moun konnen pèp dominiken an se yon pèp ki parese, yo pa renmen travay. Ebyen, daprè enfòmasyon nou konnen, Ariel Henry li menm, l ap mennen ankèt, l ap fè konplo li pou l jete, pou l jete minis Claude Joseph k ap defann peyi li, k ap defann nasyon l, k ap defann drapo li. Se konsa ti visye a sanble li jwenn yon lajan, ti visye a sanble li soti pou l vann peyi a pou yon plat manje avèk Luis Abinader, paske misye se yon visye l ye, se yon vòlè l ye, paske depi premye, depi Ariel Henry sa, li non te lonmen nan asasina prezidan de la repiblik la, nou pa do kite nèg sa sou moun toujou, nou pa do kite nèg sa viv sou moun toujou, paske se pou nèg sa te resevwa lanmò l penitansye nòmalman, e pou nou te arete l, mennen l dcpj, jije l nòmalman, nòmalman, paske sa k fèt la, yo konnen l, tout nèg yo, konplomis la, yo konnen l, tout moun t ap di w, O wi, se prezidan Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Ebyen li mouri epi pwoblèm nan vin pi rèd, bandi pran peyi a nèt, pa gen okenn moun ki ka antre nan peyi Dayiti pou yo vin envesti, tout dyaspora oblije rete, yo pa ka antre vin wè fanmi yo, tout moun ta renmen vin envesti, pa gen touris pa ka antre nan yon peyi pou l vin envesti nan yon peyi, se konsa peyi a li menm li degringole, se konsa peyi a li menm l ap travèse yon move lavi, paske ti pèp pa ka viv anpè, ti malere yo pa ka viv anpè avèk nou konnen e n ap aprann konnen tout depòtasyon sa yo k ap fèt la pou prezidan ap antre nan lopital, l ale an pèsòn pou l ap pran fanm ansent li menm m ap mande èske se pa t nan vant yon moun li te soti, èske se nan vant yon kochon li te soti mezanmi eskize tout fanatik Black Pierre yo paske m santi m nève paske pou wè jan an Repiblik Dominikèn ap trete Ayisyen mal pou wè yon peyi ou te okipe, ou te fè 25 an, ou t ap ba yo manje, ou t ap ba yo brè, se kounya, se kounya pou an Repiblik Dominikèn ap gen Ayisyen mal, ap gen nan move kondisyon konsa, m pa renmen sa, paske nasyon an se pèp mwen l ye, se pou mwen l ye, se san m yo ye, nwa se nwa nou ye nou menm, nou p ap vann peyi nou, apre nou te fin okipe yo, nou menm ankò nou te ede yo batay pou yo te mete espanyòl deyò, kounye a yo pa gen nou la rekonesans, y ap mache se sou nou yo wè pou yo, kote sa soti? Èske imigrasyon konn fonde pou yon sèl nasyon nèt? Imigrasyon pa ka la pou yon sèl nasyon, pa ka pou ayisyen senpleman, imigrasyon Repiblik Dominikèn nan, mezanmi m ap mande nou pou nou ede m pataje videyo sa a, pou nou ede m sipòte travay la, paske m renmen nou, mwen menm Black Pierre m renmen nou, m pa ka viv san nou, paske nou kòmanse chame mwen. E lafwa dènyè a mwen t ap gade avè chèf imigrasyon an, m pa konnen se chèf lame ki sa l ye, o wi li di w li menm li prepare pou lagè, m pa konn ak ki peyi misye pral batay la, ebyen si nou ta fè sa konsa, paske nou menm dominiken nou lach, paske kote kote Ayiti, Ayiti pa ka sipòte gè, si nou ta bezwen gè n ap tann lè Ayiti gen yon prezidan, n ap tann lè Ayiti fonde lame l la byen epi n a mande gè, paske se sa nou vle, paske yo fè m konnen dapre Luis Abinader li menm se pou lagè l la, li menm li pa la pou lapè, paske sa l ap fè a vre li konnen l, jan l vini an li fè w konnen li bezwen dapre dapre Repiblik Dominikèn li panse li ka okipe Ayiti, mezanmi li ka okipe Ayiti, kote Repiblik Dominikèn ka okipe Ayiti? Men kote an Repiblik Dominikèn ka okipe Ayiti? Mezanmi kote m ap pale nou an la mezanmi, on ti grenn pen an Repiblik Dominikèn li moute tèt nèg, on ti lwil ki te konn ap vann 15 goud li moute tèt nèg, on ti liv sik moute tèt nèg, paske depi misye moute a li menm li pa vin okipe afè pèp, se afè Ayiti li vin okipe, se met imigrasyon deyò, ap fè makak, ap fè on pakèt simagri, ap fè on pakèt grimas nan peyi a li menm. Kounye a la, sa k pi rèd, li l ap depòte fanm ansent. Nou gen yon premye minis la ki pa vle di anyen. Claude Joseph li menm ki vle defann pèp li, li vle defann nasyon l. Epi misye li menm li soti pou l ap bay Claude Joseph bagyè, a vle di Claude Joseph pa gen dwa sa, li soti pou l revoke Claude Joseph. M ap mande pèp ayisyen, se pou nou kale je nou, pou nou kale je nou, pou nou di ke nou p ap pran sa nan men Ariel Henry, pou nou di ke nou p ap pran sa nan men Sendomeng. Kot Sendomeng ki pou ap fè nou pase mizè, ap fè nou pase tray. E paske. ke chèf deta an Repiblik Dominikèn yo sanwont, yo sibèlgwens, yo pa gen wont, yo engra, paske si yo pa t engra, yo fò yo ta chonje kisa nou fè pou yo nou menm, fò yo ta chonje se nou menm ki ba yo ti bout tè sa yo genyen an, ti pwent tè sa yo genyen an, ti kiyè tè sa yo genyen an, se nou menm ki ba yo l, se sa k fè tou yo mennen odasye, yo sitèlman odasye, yo fin vòlè tout tè nou genyen, yo fin vòlè tout tè nou genyen, paske yo di tè yo se pou yo. Ebyen, m ap swete sa, men m mèt pa wè l jodi, si m gentan mouri se byen, men ap gen yon prezidan k ap vini, l ap reklame tè sa a nòmalman, nòmalman. Paske fò yo manyen, fò nou manyen mete yo nan wòl yo, fò nou manyen mete yo nan limit yo, paske jan w ta vle fè bagay la la, bagay la sitèlman konplike, bagay la sitèlman ap vekse moun, nou pa konn ki bò, nou pa konn ki pwent pou n manyen ankò, paske nou wè depi prezidan Luis Abinader moute, se pou ayisyen, se nan do ayisyen, menm depi misye, depi l lave bouch li, li foubi dan l, se kesyon de ayisyen. Depi misye al nan reyinyon, se kesyon de ayisyen. Misye pa pale afè grangou ki gen an Repiblik Dominikèn la, grangou k ap travèse an Repiblik Dominikèn la, misye pa pale sa li menm, paske on lavi chè, on ekonomik chè ap moute nan do ti pèp dominiken an ki t al vote yon sansal, ki t al vote yon malandren pou yo te jwenn yon lavi miyò. Epi lè w tande, ou tande nèg la li menm, se konplo l ap fè pou l mete amigrasyon deyò, pou l bote ayisyen, bote ayisyen. E sa k gen an Repiblik Dominikèn? Ekonomi an Repiblik Dominikèn. M ap ba yo, si nou te gen yon peyi, si nou te gen yon chèf deta ki ta byen panse, si nou te gen yon moun ki ta pale pou nou, misye pa ta ka fè tout derespektan sa yo misye ap fè jounen jodi a avèk pèp ayisyen. Nou se yon gwo pèp, nou ka travay, nou konn travay. Ebyen sa nou gen nou pa ka met tèt nou ansanm nou menm. Bandi achte peyi a, mezanmi, nou gen yon bèl Ayiti nan men nou. Kote an Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn pou nou kite ap ba nou vèksan konsa. On kote nou pa gen yon chèf deta k ap panse pou nou. On kote ou ka vin a pye, w ap travèse, ou ka fè 3 jou, ou vin rive an Repiblik Dominikèn, kounye a pou w mete yon viza sou paspò ou pou w vin la Sendomeng, ou tande w ap peye nenpòt 400 dola ameriken, san m pa pral Brezil, m pa pral Chili, m pa pral Etazini, m pa pral Kanada, m pa pral Lafrans, m p ap monte avyon, machin m ap monte pou twouve ou jwenn mwayen pou w ap peye yon viza 400 dola ameriken. Ki tenten sa? Ki tout pòtans sa Repiblik Dominikèn gen konsa? Se paske nou pa gon leta, tout leta nan peyi Dayiti nou mèt di w se chyen yo ye, se ti visye yo ye, se ti vòlè yo ye, depi yo parèt nan pouvwa, menm ke moun nan pat gon bourik, li pat gon cheval, depi l parèt nan pouvwa, depi l fè yon mwa, men gwòsè vant li, paske l ap woule bèl machin, li bliye ti pèp la li menm ki t al vote l la, li bliye ti pèp la ki te pran solèy cho, ki te pran lapli, ki t al voye yon grenn vòt moute pou li, ebyen li bliye sa li menm, li bliye sa, li pa vin regle afè pèp ankò, se afè pòch yo, yo vin regle, se e pa afè nasyon an yo vin regle ankò, pèp ayisyen. Ebyen m ap mande nou mezanmi, si Ariel Henry ta gen lide pou l ta revoke Claude Joseph k ap defann drapo peyi l, k ap defann nasyon n, se pou nou bloke tout bagay, pou nou di nou pa pran sa a nan men n, paske se Ariel Henry ki ka rete avèk Sendomeng, nou menm pèp ayisyen, nou pa ka rete ak Sendomeng, se bite nou bite, nou menm pèp ayisyen, men nou menm nou poko tonbe, gras a Dye, n ap lite, n ap travay pou sa, e m konnen Ayiti ou wè k ap trennen konsa, depi Bondye vle, li kapab chanje Ayiti. Tout moun ki pa t vle wè Ayiti, nou gen pou n wè Ayiti kanmenm, paske Ayiti Toma, nou menm, nou bezwen yon bon prezidan, avèk bandi sa yo k ap feraye nan peyi a, nou bezwen yon moun serye, yon moun konsekan, ki pou travay, ki pou vin regle afè ti pèp malere a, k ap soufri. Gade yon lajan yo te voye bay moun yo la. Etazini te voye konbyen milyon dola pou moun yo te depòte ki te sòti Ozetazini, ki te sòti depi Chili, ki te sòti depi Brezil. Nou pa janm tande kisa premye minis la li menm li fè a lajan sa. Nou pa konn kote l fè avè l, paske se malèt li l ap plen nan ti rèstan l ap fè a, paske li pa vin regle anyen. Sendomeng ap depòte Ayisyen konsa, se gras avèk Claude Joseph k ap kanpe, k pa fwe bouch nan zafè a, paske l konnen ki konpwomis li, li gen avèk prezidan Luis Abinader. Ebyen nou menm pèp ayisyen, se pou nou pataje videyo sa a, pou nou ede m fè travay la mache, paske m bezwen abòne, m bezwen lè, m bezwen nou, m bezwen nou tout fanatik Black Pierre yo, m renmen nou anpil, m vle sipòte nou tou, nou menm se pou nou sipòte travay mwen an tou, banm love la, pa regrèt banm grenn abòne a, paske mwen menm Black Pierre, mwen menm map defann peyi m, mwen menm se pou peyi m pou m mouri, paske m deja ayisyen deja, m pap lòt nasyon ankò, drapo m nan mwen menm, m pap pase l anba pye m mwen menm, drapo m nan se drapo m li ye, drapo m nan rete drapo m. Mezanmi, se konsa bagay yo ye, bagay yo dwòl, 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 dwòl. Nou menm pèp ayisyen se pou n leve kanpe pou n rele anmwey, pou n di nou pap pran sa nan men Ariel Henry. Paske Claude Joseph li menm, se peyi l l ap defann. Nou pa ka vin pran sa nan men an Repiblik Dominikèn. Èske Luis Abinader se zanmi Ayisyen? Luis Abinader pa zanmi Ayisyen. Paske jan Luis Abinader ap fè la, ap devalorize peyi Dayiti, epi pou w jwenn yon vòlè visye, ti sousou, grangou. Hein? Depi yo te lonmen Ariel Henry nan lanmò prezidan Jovenel Moïse la, se pou yo te fè yon fen avè l. Misye pa dwe sou moun toujou. Se Babekyou k konn bout li. Hein? Se Babekyou k konn bout li. M ap mande tout nèg G9 yo se pou nou leve kanpe nan dèyè misye. Pou misye remèt pouvwa a paske misye pa ka travay. Depi yon nèg grangou, se ti visye nèg la pa ka travay. Se pou nou rele anmwey! Paske se Claude Joseph li menm li pap met dlo nan bouch li poul pale a vakabon. Ebyen se konsa map kite nou mwen pwale map di nou mèsi avèk ou menm kap sipòte travay sa babay nap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Nou pati nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, nou sou chanèl manman penba, se Black Pierre, map di nou mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, avèk ou menm kap edem sipòte travay sa, Map di nou yon pakèt mèsi paske mwen wè nou la nap sipòte travay sa mwen wè nou renmen travay Black Pierre a mezanmi. Nap di Bondye mèsi paske li te pwoteje nou, nou menm kal nan travay nou antre, gen anpil nan nou ki pa gen chans sa pou nou soti pou nou antre, si nou soti nou menm se yon gras Bondye fè nou paske tout sa kale yo Genyen k ale anba de, genyen k ale ki anba de konb, genyen tou k ap soti Brezil pou antre Ozetazini, yo pa rive, yo mouri nan wout. Se konsa nou wè bagay yo. Men, mezanmi, nou menm ki la, jounen jodi a, se pa pi bon nou pi bon pase yo, se yon gras ke Bondye fè nou, se yon favè Bondye fè nou. A chak souf nou pran, a chak mache nou mache, a chak espire nou espire, nou te sipoze di Bondye mèsi. Anvan nou antre nan plis enfòmasyon, nan gwo nouvèl k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti, n ap voye yon bèl respè, salitasyon pou depite Olan Chal, nou konnen ki te poze kandida, men li pa t bon. Se yon kandida ki toujou sou travay, se yon kandida ki toujou ap panse e n ap voye respè fyète pou depite Olan Chal k ap viv a tout pitit li Lafrans a Pari, n ap voye yon bèl respè pou depite Olan Chal. E n ap tou pwofite salye tout moun Tomazo yo, tout fanatik Black Pierre k ap swiv Black Pierre Tomazo, nou p ap bliye Tomazo, malerezman nou konnen Tomazo li menm li an boulvès avèk ti mesye 400 mawozo sa yo ki toujou ap fouye machin pasajè yo anba mòn kabrit ki toujou ap bay pwoblèm, men nou di nou la nou menm se nèg Tomazo nou ye, kote jou nouvèl la ye fòk n al bay li, sa fè tris men nou di se bite n bite, nou poko tonbe men gras a Dye nou konnen Bondye gen pou l di yon mo nan tout pwoblèm yo, Bondye gen pou l di yon mo nan tout sa pèp Tomazo ap pase paske m konnen Bondye li menm li la l ap swiv tout bagay paske depi yon yon te nan prizon penitansye kote l te remèt kò n avèk Lamò 100 jou k ap dirije gwoup 400 mawozo se konsa pèp Tomazo a li an boulvès se konsa pèp Tomazo a yo menm yo an difikilte yo ensekirite se konsa tou Black Pierre ap pwofite salye nou l ap di nou kouraj pasyans pa dekouraje avèk lavi nou tout bagay se pou yon jou tout bagay se pou yon ti tan e n ap. pwofite salye tout fanatik Gran Bwa Kòniyon yo k ap swiv Black Pierre nan Gran Bwa Kòniyon. M ap pwofite salye yo, m ap pwofite salye lafami Dorelien nan Gran Bwa, paske nou konnen Jocelyn Dorelien li menm se kòmsi se ti frè m li ye. Fò m salye tout fanatik li yo, fò m salye tout fanatik Black Pierre yo, paske m renmen Gran Bwa Kòniyon e se yon kote m te konn ale, m ap tou pwofite salye Gran Bwa Kòniyon. Mezanmi nou pral pati, nou pral antre nan manman jounal la, nou poko di anyen paske nou konnen se gwo laktyalite k ap fè nan peyi Dayiti, se gwo, m ta ka di nou se gwo nouvèl ki toujou ap pase nan peyi Dayiti, se nouvèl tèt chaje, nouvèl tris ki nan peyi Dayiti. Mezanmi nou pati kote nou aprann nou konnen ti mesye 400 mawozo yo te frape fò avantyè nan mache Kwadèboukè, kote nou konnen chak jou vandredi nèg sa yo gen yon resèt pou y ap fè nan mache Kwadèboukè. Nou konnen a chak resèt sa yo nèg sa yo pran se yon voum lajan, yo fè nou konnen daprè enfòmasyon nou konnen gwoup 400 mawozo li menm li fè resèt atò anndan lekòl, li fè resèt atò nan gwo biznis yo, chak biznis sa yo gen pri pa yo, ti mesye gwoup 400 mawozo sa yo se konsa yo takse moun yo. Men daprè enfòmasyon nou konnen te gen 3 ti machann ki t ap vann, kote nèg yo, yo menm yo t al mande ti machann sa yo resèt, nou konnen, nou konn kòman lavi yo a ye mezanmi, nou konnen gen de pafwa moun nan pa vann, gen de pafwa moun nan pa vann anyen ditou, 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 men daprè enfòmasyon nou konnen, nèg yo, ti machann yo sanble yo t ap fè rèd, yo pa t vle bay moun yo, gwoup 400 mawozo lajan. Kote yo t ap di yo p ap negosye, yo pa t vle negosye, epi se konsa tou, dapre enfòmasyon, gen 2 nan ti machann sa yo ki arive pèdi lavi yo, gen youn ki resevwa yon bal nan pye, kote nou aprann konnen pye fi sa a li menm li kase, gen 2 nan machann sa yo ki bwè dlo bouch yo, ki pèdi lavi yo. Men mezanmi, dapre enfòmasyon nou konnen mezanmi, nou pa gen leta, se bandi yo k leta, paske si te gen leta nan zòn kwadèboukè, si te gen majistra nan zòn kwadèboukè, si te gen yon lapolis nan zòn kwadèboukè, sa pa tap ka fèt konsa mezanmi. Nou te sipoze bay kòb la, paske lavi nou pi bon. Si nou pè, nou pèdi vi nou, nou pèdi l nèt. Se fanmi nou k pèdi, pitit nou pèdi, mari. Si nou kite mari nou, mari nou pèdi. Nou te sipoze bay lajan, nou pat dwe kite nèg yo tiye nou. Paske nou konnen se nèg sa yo ki chèf. Nou konnen se nèg sa yo k ap dirije. Lè Lamò 100 jou frape lestomak li, li frape pye l fò, li di w li menm li se mèt Kwadèboukè, se li menm ki jij de pè Kwadèboukè, se li menm ki kazèk Kwadèboukè, se li menm ki minis Kwadèboukè, se li menm k ap dirije yon peyi. Mezanmi, nèg sa yo, nou pa konn kisa pou n fè avèk nèg sa yo, paske lè yo vle frape lestomak yo, yo menm yo frape lestomak yo jan yo vle, paske nou yo gon minis la, minis la pa vo anyen, minis la pa ka pale pou l ta kanpe ti mesye sa yo, nou yo tout jounen y ap di nou, y ap di yo pral chache èd aletranje, konbyen cha k ap antre, mezanmi, se pa anyen, anyen moun yo ka regle pou pwoblèm peyi Dayiti mezanmi. Peyi Dayiti vin ensekirite kote nou aprann konnen ebyen 3 ti machann sa yo ki t al chache lavi pou pitit yo, 3 ti machann sa yo ki t al bat mizè nan mache a pou pitit yo, pou se konsa tou 3 machann sa yo menm gen 2 ladan yo ki arive pèdi lavi yo, gen youn yo kase pye avèk yon bal, se konsa laktyalite a ap mache nan peyi Dayiti, se konsa ofiyamezi nou wè pwoblèm yo plis, m ta ka di nou pwoblèm ensekirite a vin pi rèd, pwoblèm ensekirite a vin ap vale tèren nan peyi Dayiti. Se konsa pwoblèm yo ye mezanmi. Gade yon pwoblèm mezanmi, pou kounye a pou soti pou pa ka antre, pou soti, men èske nèg sa yo mete moun travay pou yo, men yo pa mete moun travay pou yo, men Paske yo konnen leta nan peyi Dayiti pa okouran de tout pwoblèm k ap fèt yo. Yo okouran de tout sa k ap fèt yo. Men nou pa gen yon moun k ap panse pou nou, nou pa gen yon leta k ap di ase, nou pa gen yon moun kòmsidire k ap pran responsablite pèp la an chaj. Mezanmi, èske nou wè pwoblèm, èske nou wè nan kisa nou ye? Mezanmi, se konsa, se kounya n ap wè nou pwoblèm sa a, m ta ka di nou, pwoblèm sa a nou pa konn kote l prale. E n ap fè yon kout pye nan dosye lèt revokasyon Ariel Henry li menm ki te arive revoke minis Claude Joseph. Kote Ariel Henry li menm li te arive revoke minis Claude Joseph poutèt l ap defann drapo li, l ap defann nasyon ni, ebyen Ariel Henry li menm li mete avèk Luis Abedel, yo te kole tèt yo ansanm. Ariel Henry se yon nèg ki restavèg anpil, m pa t janm panse si se Ariel Henry te ka vann peyi Dayiti konsa, Ariel Henry te ka vann peyi a tou mezanmi. Se yo menm sa a wi. Se yo menm sa a ki toujou vann kilti peyi nou. Se yo menm sa a ki toujou vann tout afè nou, tout sa nou te genyen. Paske nèg yo san sousi, nèg yo gen yon san restavèg. Se konsa nou wè Ariel Henry li menm, li pou mennen revoke yon pakèt gwo togyan ki t ap travay avèk li. Kounye a la, daprè enfòmasyon nou konnen, Ariel Henry mete yon pakèt chat k ap gouvène ansanm avèk li. Gen anpil nèg Ariel Henry ranplase la, se yon pakèt nèg ki gen gwo dosye, daprè enfòmasyon nou konnen, se yon pakèt nèg ki genyen gwo dosye nan do yo. Se konsa bagay yo ye mezanmi. Nou wè kot pwoblèm lan ye la. Yo te, daprè mwen menm, Black Pierre, yo te mèt tou bay Sendomeng dirije peyi Dayiti. Paske, si minis Claude li menm Joseph, minis Claude Joseph, si l ap lite pou nasyon l nan, si l ap batay pou drapo l la, pou Ariel Henry jwenn mwayen pou l revoke Claude Joseph konsa, aah, lòm, ou pa sipoze fè lòm konfyans, paske lòm nan twò mal. E Claude Joseph li menm tou, Claude Joseph fè yon gwo kou kreten, paske Claude Joseph se te gwo kòlèg e prezidan Jovenel Moïse. Men, lè prezidan Jovenel Moïse li menm li mouri, Claude Joseph, se ou menm ki te kenbe premye minis la. Kòmsi dire, peyi Dayiti se ameriken k ap koupe rache ladan l. Peyi Dayiti se sou lòd ameriken tout moun ye. Paske ameriken renmen lè n ap batay antre nou an, ameriken renmen lè nou pa gen tèt ansanm nan. Paske apre prezidan Jovenel te fin mouri, se Claude Joseph ki te nan plas premye minis la. M ap poze tèt mwen kesyon, kòman l te fè desann pou l bay Ariel Henry plas premye minis la, epi pou Claude Joseph li menm li te retounen nan plas kote l te ye a? Èske se ameriken ki pa t vle Claude Joseph? Gade jounen jodi a, kisa Ariel Henry li menm li fè Claude Joseph? Li pa jwenn lòt bagay pou l fè, se revoke li revoke Claude Joseph, paske Claude Joseph ap defann peyi l, paske Claude Joseph ap defann pèp lakay li, paske Claude Joseph ap defann drapo l. Sa l gen pou l fè, li revoke Claude Joseph. Poukisa? Poutèt prezidan an, Luis Abinader li menm. Sa sa vle di sa? Kot peyi sa a prale? Kilè n ap rele moun? Kilè n ap gen sousi? Kilè n ap kite chèf leta nan peyi Dayiti? Kilè n ap kite ti sousou? Kilè n ap sispann travay a moun? Kilè n ap sispann gen san restavèg? Hein? Gad on pwoblèm. Daprè enfòmasyon nou gen nan bon jan ti mamit la, sanble gen anpil bandi ki nan prizon penitansye, daprè enfòmasyon Ariel Henry sa menm li menm ankò, l ap mennen rankèt pou l ta lage tout endividi sa yo. Paske jan peyi Dayiti pwale la, jan peyi Dayiti ensekirite la, kounya la li pase. Li pase. Daprè enfòmasyon nou genyen la, sanble Ariel Henry ap mennen ankèt pou l ta lage endividi sa yo. Ebyen, si Ariel Henry li menm l ap mennen rankèt pou l lage tout endividi sa yo, anben peyi Dayiti, ti pèp ki nan peyi Dayiti a, yo te mèt tou pati. Pati. Jan peyi sa ensekirite la, jan peyi sa mal la, son pri, son bandi sa yo nan prizon, okontrè pou yo ta plis akselere nèg sa yo, nèg 100 fwa sa yo, nèg ki k ap fè manman pitit kriye, nèg k ap ki k ap fè yon pakèt sitwayen. Yon pakèt gwo zotobre ki mouri nan peyi Dayiti akòz de nèg sa yo ki pa itil anyen nan yon peyi, k ap mete yon peyi tèt anba tout lajounen, ap kidnape, ap brile. Hein? Anben, se ta sa vre, yon moun mèt tou pati, remèt bandi yo peyi a. Humm pase minis sa li menm li moute li pa moute sou li pa vin fè anyen se vòlè lajan ti pèp la se piye pèp la hein pase pa gen anyen Ariel Henry ap regle nan peyi dayiti la hein se plen yo vin plen malèt yo li menm a tout André Michel hein semèn pase m tap wè André Michel sa antre sendomeng l achte yon kay pou konbyen 1000 dola an ameriken e se kote l jwenn lajan sa se lajan pèp la humm lajan yo te voye pou moun ki anba dekonb yo ok se la map kite nou mwen prale ok mèsi bokou babay. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí y muévete en mí, muévete en mí, muévete en mí, Señor. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí, muévete en mí, Señor. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Y el Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí, muévete en mí, Señor. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Tienen buen talento. Buen talento comenzó. Como Zaqueo, yo quiero subir. Buen talento, y llamar tu atención hacia mí. Necesito de ti, Señor. Necesito de ti. por seguirte a ti. Y entra en mi casa, entra en mi vida, nuestro beso, mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero darte solo a ti. Tú has sido mi primer amor. Haz tu milagro en mí. Si tú sientes algún barullo y no sabes qué es, es un ángel llegando, aunque no lo ves, para acercar nuestras oraciones a Dios. Y más, abre el corazón y comienza a cantar, que no hay gozo más grande que el amor celestial, y los ángeles ya vienen a celebrar. Sí, vuelan los ángeles en el lugar, en medio de todos y sobre el altar, cayendo las manos llenas de bendiciones. Yo sé si el cielo bajó, qué fue lo que pasó. Yo sé que está llena de ángeles, sí, y que el mismo Dios está aquí. Sí, los ángeles vuelan, la iglesia se alegra, muchos cantan y lloran y las almas celebran. Se asusta el infierno y se aleja el mal. Siento un ruido de hadas, los ángeles vuelan. Confía, hermano, que ha llegado la hora de Dios que te quiere encontrar. Sí, vuelan los ángeles en el lugar, en medio de todos y sobre el altar, cayendo las manos llenas de bendiciones. Yo sé si el cielo bajó, qué fue lo que pasó. Yo sé que está llena de ángeles, sí, y que el mismo Dios está aquí, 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 y que el mismo Dios está aquí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí y muévete en mí, muévete en mí, muévete en mí, Señor. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estar aquí para consolar, estar aquí para liberar, estar aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Tienen buen talento. Buen talento comenzó. Como Zaqueo, yo quiero subir. Buen talento, y llamar tu atención hacia mí. Necesito de ti, Señor. Necesito de ti, Padre. Soy pequeña nada más. Dame de tu paz, que dejo por seguirte a ti. Entra en mi casa, entra en mi vida, nuestra mesa no es futura, sana todas las heridas, sanidad y santidad. Quiero amarte solo a ti, tú has sido mi primer amor. Haz un milagro en mí. Tú has sido mi primer amor. Haz un milagro en mí. Como Zaqueo, yo quiero subir y llamar tu atención hacia mí. Necesito de ti, Señor. Non, pa pi la, non. Necesito de ti, Padre. Soy pequeña nada más. Dame de tu paz, que lo dejo por seguirte a ti. Y entra en mi casa, entra en mi vida, nuestra mesa, mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero amarte solo a ti, tú has sido mi primer amor. Haz tu milagro en mí. Si tú sientes algún barullo y no sabes qué es, es un ángel llegando, aunque no lo ves, para acercar nuestras oraciones a Dios. Y más, abre el corazón y comienza a cantar, que no hay gozo más grande que el amor celestial, y los ángeles ya vienen a celebrar. Sí, vuelan los ángeles en el lugar, en medio de todos sobre el altar, cayendo las manos llenas de bendición. Yo sé si el cielo bajó, qué fue lo que pasó. Yo sé que está llena de ángeles, sí, y que el mismo Dios está aquí. Sí, los ángeles vuelan, la iglesia se alegra, muchos cantan y lloran y las almas celebran. Se asusta el infierno y se aleja el mal. te quiero encontrar. Sí, vuelan los ángeles en el lugar, en medio de todos y sobre el altar, cayendo las manos llenas de bendiciones. Yo sé, si el cielo bajó, ¿qué fue lo que pasó? Yo sé que está llena de ángeles, sí, y que el mismo Dios está aquí, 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 y que el mismo Dios está.